Bonjour mes frères et sœurs dans le Seigneur. Mèsi paske ou avèk nou nan moman sa pou nou kapab adore le Seigneur en esprit et en vérité. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient grandement multipliées. Nou kòmanse sèvis nou, m ap fè yon lecture de la parole de Dieu, ensuite nou va tout simplement prier et nou va remèt mikwo a Sœur Nicole, following by Sister Sophia is gonna read the Bible for us. And after that, we're gonna pray and then listening to the Word of God. Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Jésus, le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professons, car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses sans commettre de péché. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Parole du Seigneur. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, frères et sœurs. Qu'elle soit pour chacun de nous un sujet d'allégresse et de joie. Où que vous soyez, kèlkeswa kote ou ye, ou chita lakay ou, ou chita bò tab ou, nou vrèman akeyi w dans la présence de Dieu. Mèsi dèske w konekte avèk Legliz Evanjelik Batis Ebenezer. Mèsi paske nanm ou pral tranpe nan sa ke n ap ofri Senyè la. Mèsi paske w la a lè pou kòmanse sèvis sa a. Nou pral koube fwon nou mentenan, tandiske nou devan le trône de la grâce de Dieu, pandan ke n ap priye li, e aprè sa nou va chante yon chan à la gloire de notre Dieu. Prions notre Dieu. Seigneur, Papa nou ki nan syèl la, mèsi paske les cieux des cieux ne peuvent te contenir. Merci de ce que Seigneur Dieu, ou kreye bèl bagay, ou kreye syèl la, ou kreye tè a, ou kreye nou Seigneur Dieu, ou ba nou lavi etènèl an Jezikri, ou ba nou gras pou nou konnen w, ou ba nou fòs Seigneur Dieu pou nou leve chak maten. E Seigneur Dieu, en dépit de circonstances difficiles yo Seigneur Dieu, nous sommes venus devant toi avec un chant nouveau, avec un cœur nouveau, avec de nouvelles dispositions pou nou rekonèt ke se Bondye, se ou menm ki kreye syèl la, ki kreye tè la e ki ba nou lavi. Maten an, Seigneur Dieu, nou vin depoze nan pye ou ofrann nou, ofrann lavi nou, sakrifis tan nou, sakrifis talan nou. Nou vin depoze nan pye ou maten an, notre Dieu, notre vie. Mwen mande w, notre Dieu, pran l, Seigneur Dieu, aksepte l, Seigneur Dieu, brûler sur ton autel lavi nou, Seigneur Dieu. Retire tout sa ki pa de ou menm, Seigneur Dieu. Ke chan yo monte, ke priyè yo monte, ke tout sa ke nou depoze nan pye ou, Seigneur Dieu, kòm offrande de bonne odeur, ke l kapab vrèman pafen sa, Seigneur Dieu, kapab yon bòn odè nan zye ou, nan nen ou, Seigneur Dieu. Merci pour tes enfants ki avèk nou maten an, ki konekte avèk nou. Merci pour tes enfants réunis en ces lieux. Mwen priye ou va beni yo d'une manière spéciale. Fè nou gras, padone peche nou. Nou priye w dans le nom et par les mérites infinis de Jésus. À lui seul soit la gloire, l'honneur, la puissance, la majesté, le règne, chaque jour et dans tous les siècles des siècles. Mwen byen kontan ke Papa mwen nan syèl pale nan liv li pou l di li renmen m. Nan pawòl li, mwen jwenn anpil bèl bagay. Sa ki pi bèl, se ke Jezi renmen m. Byeneme nan Lesenyè, pè e gras Bondye avèk nou. Nou va kòmanse sèvis nou maten an nan nimewo 17 Kreyòl Chan Desperans. Kèlkeswa kote w ap koute nou, ou kapab ouvri Chan Desperans e ou kapab chante avèk nou pou bay Bondye glwa. Mwen byen kontan ke Papa mwen nan syèl pale nan liv li pou l di li renmen m. Nan pawòl li jwenn anpil bèl bagay. Sa ki pi bèl se ke Jezi renmen m. Ala m kontan lè Jezi renmen m. Jezi renmen m, Jezi renmen m, ala m kontan. faithful people who are united with Christ in the city of Ephesus. United with Christ, goodwill and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ are yours. Praise the God and Father of our Lord Jesus Christ. Through Christ, God has blessed us with every spiritual blessing that heaven has to offer. Before the creation of the world, he chose us through Christ to be holy and perfect in his presence. Because of his love, he has already decided to adopt us through Jesus Christ. He freely chose to do this so that the kindness he had given us in his dear Son would be praised and given glory. Through the blood of his Son, we are set free from our sins. God forgives our failures because of his overflowing kindness. He poured out his kindness by giving us every kind of wisdom and insight. When he revealed the mystery of his plan to us, he had decided to do this through Christ. He planned to bring all the history its goal through Christ. Then Christ would be the head of everything in heaven and on earth. God also decided ahead of time to choose us through Christ according to his plan, which makes every work the way he intends. He planned all of this so that we who had already focused our hope on Christ would praise him and give him glory. You heard and believed the message of the truth, the good news that he has saved you. In him you were sealed with the Holy Spirit, whom he promised. This Holy Spirit is the guarantee that we will receive our inheritance. We have this guarantee until we are set free to belong to him. God receive praise and glory for this. Amen. M ap li pou nou menm tèks sa a an kreyòl. Tande koute sa l di: Mwen menm, Pòl, yon moun Bondye te deside chwazi pou apot Jezikri, m ap ekri lèt sa a voye bay tout pèp Bondye ki nan lavil Efèz la, k ap kenbe fèm nan lavi y ap mennen ansanm nan Jezikri. Mwen mande Bondye Papa nou ansanm ak Jezikri, Senyè nou, pou ban nou benediksyon ak kè poze. Louwanj pou Bondye, Papa Jezikri, Senyè nou an. Se li menm ki beni nou nan lavi n ap mennen ansanm nan Kris la. Li ban nou tout kalite benediksyon pou nou ka viv dapre egzijans Lespri Bondye nan syèl la. Vèsè 4. Byen lontan avan Bondye te kreye lemonn, li te chwazi nou nan Kris la pou nou te kapab viv apa pou li, pou n te san repwòch devan li. Nou renmen li, nou renmen li. Bondye te deside depi davans pou l te adopte nou pou pitit li nan Jezikri, paske se sa ki te fè l plezi. Se poutèt sa, ann toujou fè louwanj Bondye pou bèl favè sa a li fè nou kado, gremesi Pitit li renmen nou anpil la. Gremesi Kris ki mouri pou nou an, nou delivre, nou resevwa padon pou peche nou. Bondye te fè nou wè li jan li renmen nou anpil. Li ban nou favè li ak kantite. Li ban nou tout kalite konprann ak konesans. Li fè nou konnen plan travay li te kenbe sekrè nan kè li, plan travay li te gen lide fè depi lontan. Se plan sa a li vin reyalize nan Kris la. Dapre plan travay Bondye a, plan ki te fin reyalize nèt lè lè a te rive. Bondye ap mete tout bagay nan syèl la ansanm ak tout bagay sou latè yo anba yon sèl chèf, anba Kris la. Bondye ap fè tout bagay rive jan l te deside l ap, jan l te deside l ap ak jan li te vle l la. Konsa, nou menm Jwif, nou se moun Bondye te chwazi depi davans dapre plan li. Lè n ap viv ansanm nan Kris la, nou resevwa pòsyon pa nou nan byen l yo. Se sa k fè, nou menm ki premye nan moun k ap tann Kris la, n ap viv yon jan ki sèvi yon louwanj pou Bondye a. Vèsè 13. Konsa tou, nou menm moun lòt nasyon yo, apre nou fin tande mesaj laverite a, ki vle di bòn nouvèl k ap fè nou konnen jan Bondye delivre nou an, nou mete konfyans nou nan Kris la. N ap viv ansanm nan Kris la tou. Bondye te make nou avèk letanp li, li ban nou Sentespri li te pwomèt la. Sentespri a se yon avalwa Bondye ba nou sou eritaj li te pwomèt li t ap bay pèp li a. Sa ban nou garanti Bondye gen pou vin delivre nou pa l yo nèt. Se sa k fè, nou menm moun lòt nasyon yo, n ap sèvi yon louwanj pou pouvwa Bondye a tou. Pawòl Senyè a. An nou priye mentenan, n ap fè priyè pastoral, apre sa nou va tou senpleman fè kèlke anons, e nou va koute mesaj lan, epi nou va gen tan ase pou nou kapab adore le Seigneur avèk nos chants, avèk tout sa ke nou va depoze nan pye li. N ap mande pou legliz lan kapab priye pou moun ki malad legliz lan. N ap priye osi pou moun ki pèdi travay yo. N ap priye osi pou fanmi yo kapab rete ini nan peryòd difisil sa a, pou ke Bondye kapab kenbe fanmi yo, kenbe ti jèn nou yo, ti adolesan yo ki lakay yo byen souvan. N ap priye ke Bondye kapab beni yo, rankontre yo. N ap priye osi pou tout predikatè ki nan legliz lan, tout moun k ap travay ansanm avèk nou. Nou di Senyè la mèsi pou tout moun k ap travay. Men osi nou bezwen priye pou yo. Priye pou koral la ki pa reyini, priye pou gwoup dam ki pa reyini. Priye osi Senyè pou Senyè kapab vrèman beni nou. Priye pou lèzòm. Priye osi pou jèn sa yo ki mete apa pou yo kapab travay pou le Senyè nan Rochetin nan. So far, nou kapab di Senyè la beni nou abondamman. Mèsi pou sakrifis sa yo ke w depoze o pye di Senyè. Mèsi paske w toujou pote ofrann ou bay Senyè la. Ebyen mentenan nou prale vrèman priye Bondye. Nou konprann ke w kapab lakay ou, m t ap mande w pou w pa kouche, pa mete w twò alèz paske tan an gri, ou kapab dòmi, nou ta renmen w koute mesaj la dabò, epi aprè sa ou kapab, pandan ke n ap fè lwanj yo, ou kapab vini depoze ofrann ou legliz lan, ou menm ki ap pote ofrann ou legliz lan, e moun ki pa pase pran yo tou, pou nou menm a la glwa de Dye. Nou kontan ke w la, nou t ap priye ke Bondye fè ou rete an sante pou kapab la avèk nou maten, pou kapab adore ansanm avèk nou. Nou kontan ke w la. An nou priye Senyè, ann al devan li, devan le trône de la grâce de Dieu, nan yon koute priyè kote ke n ap anbrase tout pwoblèm legliz lan, tout vi legliz lan, e aprè sa nou va koute anons, e aprè sa nou va gen le message de la parole de Dieu. Prions Dieu. Seigneur notre Dieu, Papa nou ki nan syèl la, mèsi anpil paske w rele nou pou n sèvi w. Mèsi Seigneur Dieu pou ces soldats ki avèk nou maten an, k ap ofri Seigneur Dieu tan yo, talan yo, lavi yo, kòm yon adorasyon devan w. Mwen mande w aksepte li Seigneur. Mèsi Seigneur Dieu pou tout moun ki lakay yo, bò tab yo, nan chanm yo. Seigneur Dieu nan ofis kote yo ye, yo chita Seigneur Dieu y ap tande pa nan telefòn, kòman ke nou konekte avèk yon Bondye ki gran, yon Bondye ki sen, yon Bondye ki ba nou avalwa Sentespri li kòm yon eritaj espesyal ke nou genyen. Seigneur Dieu mèsi pou sa. Mèsi Seigneur Dieu paske nou konekte ansanm, nou konekte ansanm avèk ou. Mèsi paske Seigneur Dieu ou pran dekourajman nou, ou pran tristès nou, ou pran chagren nou, ou pran fot nou yo Seigneur Dieu, ou admèt nou nan prezans ou. Seigneur Dieu nou pa ta ka parèt devan ou. Qui sommes-nous Seigneur Dieu pour te présenter des louanges et des offrandes? Qui sommes-nous Seigneur Dieu pou nou kapab apwoche devan ou, devan le trône de la grâce de Dieu? Seigneur Dieu, puiske nou gen an Jésus yon souveren sakrifikatè ki pa t tante, ki te tante menm jan ansanm avèk nou, ki pa t komèt de peche, nou apwoche an son non. N ap mande w Seigneur, ouvri les portes du ciel et beni nou. Beni legliz lan Seigneur Dieu. Nos frères, nos sœurs Seigneur Dieu ki elwanye, sa yo Seigneur Dieu ki reprezante nan gwoup dòm, nan gwoup dam, nan lajenès, mwen mande w kontinye beni yo. Nou di w Seigneur Dieu, nou mande w gras e favè pou moun ki fè ministè nan legliz lan, ministè dankourajman, ministè de vizit, ministè Seigneur Dieu ki pase pran ofrann nan men moun yo, ministè Seigneur Dieu ki ankouraje lòt moun Seigneur, mwen mande w beni yo. Beni Seigneur Dieu tout predikatè nou yo. Ankò jodi an Seigneur Dieu, saisir de ton serviteur qui va parler en ton nom. Qu'il parle Seigneur Dieu avec libéralité, avec hardiesse, afin que, Seigneur Dieu, nos cœurs soient brisés devant le trône de ta grâce. Oh notre Dieu, bénis, Seigneur Dieu, tout moun sa yo, Seigneur Dieu, ki sou liy nan k ap koute. Mwen mande w, Seigneur Dieu, pran soufrans nou, pran malè nou, pran maladi nou, Seigneur Dieu, pran dekourajman nou. Nou konnen gen moun ki p ap travay. Nou panse gen moun, Seigneur Dieu, ki izole. Gen moun, Seigneur Dieu, ap tann kote ke, Seigneur Dieu, kapab sòti libreman pou ke yo kapab reyini ankò. Ba nou pasyans, Seigneur Dieu, pou nou kapab rete tann. Lè lè a rive, Seigneur Dieu, pou nou kapab rekòmanse fonksyone d'une manière normale. Beni, Seigneur Dieu, tout legliz ki reyini maten an. Beni tout pastè k ap fè efò pou travay maten an. Beni tout predikatè ki va pale an ton non maten an. Bénis les hommes dans le monde entier. Seigneur Dieu, mwen mande w va beni peyi nou kote nou soti, kote ke maladi ap miltipliye. Seigneur Dieu, nou priye w pou Palm Beach County, Seigneur Dieu, kote n ap viv. Mwen mande w, notre Dieu, pa kite maladi sa, Seigneur Dieu, frape. Paske tout kote nou pase, Seigneur Dieu, n al achte bagay pou nou kapab siviv. Seigneur Dieu, kapab gen maladi an potansyèlman. Seigneur Dieu, nou pa pwoteje, Seigneur Dieu, paske nou lave men nou sèlman. Nou pa pwoteje, Seigneur Dieu, paske nou genyen yon mask nan vizaj nou. Nou pwoteje, Seigneur Dieu, paske ou deside l. Ou deside l, Seigneur Dieu, jou ke w ba nou. Seigneur Dieu, pa kite nou fè neglijans, Seigneur Dieu, pou sa nou sipoze fè, Seigneur Dieu, pou nou ka pwoteje fanmi nou, pwoteje kominote nou, pwoteje legliz nou. Seigneur Dieu, prepare kè nou, Seigneur Dieu, pou for the next move. Fè ke, Seigneur Dieu, Lespri ou kapab vrèman vizite kè nou, pou nou ka konprann kòman ke legliz la kapab fonksyone. Beni nou richement et abondamment. Padone peche nou, notre Dieu, paske nou priye w dans le nom et par les mérites infinis de Jésus. À lui seul soit la gloire dans tous les siècles des siècles. Amen. Frères et sœurs, les annonces c'est toujours les mêmes. Aswè a n ap reyini ankò pou yon sèvis ki trè kout, kote nou va pran yon ti meditasyon apati de 8 è jiska 8 è 20. Donk, jodi a ankò 7 è 30 n ap reyini, n ap toujou branche nan telefòn pou nou kapab fè sa à la gloire de Dieu. Autre chose, n ap genyen osi mèkredi ankò, kontinye fè etid biblik ke nou toujou fè, nou nan Efezyen, 7 è 30, nou kòmanse vè zòn 8 è mwen ka, kote ke nou fè etid lan, men nou pran 15 premyè minit yo pou nou priye ansanm, pou nou leve legliz lan devan Bondye, e n ap kontinye nan chapit 1 nan liv Efezyen an, pou nou kapab wè kisa Bondye rezève pou nou menm. Donk, n ap priye ke Bondye fè tout bagay pase byen pou nou menm. Nou gen 52 moun ki sou liy nan, e san konte nou gen kèlke moun legliz lan ansanm avèk nou, nou di Senyè a mèsi. Ke ou nan legliz lan, ou fè, se yon moun ki envite w, ke w ap koute tou senpleman pa telefòn nan, nou di Senyè la mèsi pou ou menm. N ap priye ke l ba w yon benediksyon espesyal, n ap priye ke l pale avèk kè w. N ap priye ke sa ke ou vin ofri a, li gen valè nan zye Bondye. N ap priye ke Senyè a aksepte l egalman. Sa ke n ap di yo kòm anons, frè e sè, de reyinyon sa yo ke nou gen la, n ap toujou kenbe yo, n ap toujou rankontre lè mèkredi pou etid biblik, lè vandredi pou yon reyinyon de priyè de 7 è 30 a 8 è eka. 45 minit pou nou priye ansanm, se kèlke choz ke n ap toujou kenbe pou legliz la kapab kontinye avanse nan travay ke Bondye ba nou. Menm si nou tande sètèn anons, frè e sè, nou poko nan prè pou nou kapab rekòmanse. Kòm mwen te di nou, nou gen pou nou reyini avèk komite a, n ap fè training, n ap prepare nou, n ap prepare sanktyè la. Si nou kapab ouvri nan premye dimanch mwa jiyè, n ap fè li à la gloire de Dieu. E jan ke n ap fè li, n ap ba ou anons. M ta renmen ke w antisipe ke gen kèlke choz k ap fèt. N ap rekòmanse lantman men sirman avèk direksyon ke nou va deside ansanm avèk komite a. Donk pran pasyans toujou, nou konnen ke l pa fasil e n ap bay de restriksyon ki trè sevè pou ke nou kapab konnen kòman nou kapab retounen, kòman nou kapab adore, kòman nou kapab rekòmanse ankò. Mwen konnen ke gen anpil nan nou ki gen yon dezi entans pou kapab rankontre avèk frè ak sè yo, men n ap swiv direktiv yo, n ap swiv tout sa ki nesesè pou n kapab pwoteje manm legliz yo, pou n kapab pwoteje fanmi nou e pwoteje tèt nou à la gloire de Dieu. Se tout sa ke nou genyen pou anons. N ap priye ke aswè a n ap reyini, mèkredi n ap reyini, vandredi n ap reyini. Donk, pou moun ki nan komite yo, n ap eseye fè yon ti preparasyon pou ke n ka rankontre jodi, nan semèn nan, vè lè k ap bon pou nou menm. Silvouplè, kontakte mwen pou n wè kòman nou kapab reyini, pou n kapab fè de preparasyon, paske nou gen bokou de choz nou bezwen prepare dabò nou menm nan komite a, e answit pou n kapab prepare moun yo nan sa ke n ap fè pou legliz la. N ap fè l egzakteman jan ke nou planifye l la. Paske nou se sèvitè Bondye, nou dwe itilize sajès, prekosyon pou nou kapab avanse dlavan. Gon ti pwovèb kreyòl ki di, prekosyon pa kapon. Nou pa kapon, men nou vle pran prekosyon pou nou kapab ede moun yo. Non, mentnan, an nou tou senpleman dispoze kè nou pou nou kapab koute le message de la parole de Dieu. Aprè mesaj pawòl de Dye, legliz lan va ini ansanm avèk nou dan yon adorasyon kote ke team de louwanj lan prepare kèlke choz pou nou menm. Nou gen 15 minit d'adorasyon e n ap koute l a la glwa de Dye. Nou kapab fini egzakteman 9 è e 10 è edmi oubyen mwen 25, men nou gen tout anons yo. Mentnan, ann nou dispoze kè nou pou nou kapab koute le message de la parole de Dieu avec notre frère Sergo Joseph dans le message de la parole de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou remèsye le Seigneur pou opòtinite sa ke li ban nou. Ankò yon fwa, nou kapab nan prezans li. Se vre, fizikman nou pa anndan legliz la, men legliz le Seigneur kontinye ap fonksyone. E lè gen yon sitiyasyon, an jeneral, ki parèt negatif, men lè w antre nan le fon, ou ka toujou jwenn des choses positives ladan. N ap gade, li te gen dwa posib ke nou pa ka reyini, nou pa ka rankontre, nou pa kapab medite ansanm. Men lefèt ke le Senyè mete teknoloji a notre disposition, donk kèlkeswa kote nou ye a, nou kapab kominye, nou kapab ekoute la parole de Dieu, nou kapab priye le Senyè, donk se yon gras ke li ye. An nou pran opòtinite sa maten an kòm yon okazyon pou nou di le Senyè mèsi dèske l ban nou posibilite sa, nou kapab nan prezans li. Nan dènye mesaj ke nou te preche, sa fè apeprè 1 mwa prèske, nou te ankouraje w pou nou te gade kriz Covid 19 nan ki afekte tout moun nan, pou nou gade li kòm yon, bon se vre se yon bagay ki pote anpil deranjman pou nou, men nou te di tou, nou kapab gade l nan pèspektiv de yon opòtinite. Opòtinite pou nou viv fwa nou, opòtinite pou nou viv les valeurs chrétiennes, opòtinite pou nou egzèse solidarite, sitou anvè sa yo ki afekte, sa yo ki viktim de sitiyasyon sa. E lè n ap pale de viktim de sitiyasyon sa, sonje se pa sèlman kote fizik, kote sante ke li afekte, men li afekte nou nan tout dimansyon nou, gen moun ki pèdi travay, gen tout yon seri de enplikasyon ke kriz sa genyen. Donk nou te di, an nou gade l nan pèspektiv yon opòtinite pou nou viv fwa nou, pou nou gade sa ki kapab soti pozitif ladan l. E nan mesaj sa, nou te soulinye sa k te pozitif nan demach zanmi Jòb yo, Elifaz, Bildad, Sofa, sa k te pozitif nan inisyativ yo, paske yo te deside pou yo te ale wè Jòb, e nou te wè sipò psikolojik ke yo te pote bay Jòb, nou te wè prèv danpati ke yo te fè montre, yo kriye ansanm avèk Jòb, plere, elve vwa yo, e nou te wè tou ke yo bay Jòb konfò pa prezans yo. Yo ale kote Jòb, yo pase 7 jou an silans, rete devan, la an silans, y ap senpatize avèk Jòb. E an menm tan tou, nou te wè kèk erè ke yo te fè, kèk, malgre yo te gen bòn entansyon pou yo te al pote sipò a Jòb, men jan yo te entèveni, aksyon yo, gen kèk bagay ladan yo ki pa te twò pozitif. E se nan moman kote nou wè ke yo t ap akize Jòb, yo t ap blame li, e se kòm yo vini avèk prezonpsyon ke se yo menm ki konnen la volonté de Dieu, men sa k ap pase nan, men sa k fè bagay yo konsa, yo reponn de poukwa ki fè Jòb ap soufri. E nou te wè tou, te gen yon ògèy an aryè plan, paske yo te vle montre ke se yo ki gen rezon. E pou yo kab montre ke se yo ki gen rezon, ke pawòl yo, sa yo di a se sa. Yo, m ta di mete absè sou klou. Se kòmsi y ap prese Jòb menm nan kote ki t ap fè l mal yo, nan blesi li yo. Se kòmsi se jis ladan y ap anfonse, y ap anfonse men yo ladan pou yo fè plè sa a vin pi fè l mal. E jodi a, mwen ta renmen pataje avèk nou kèk refleksyon sou entèvansyon Eliyi, toujou nan istwa Jòb la. Eliyi se katriyèm pèsonaj, paske nou pale, te gen twa zanmi yo ki pale avèk Jòb, e katriyèm zanmi sa li menm li vin antre an sèn, se nan chapit 32. Nan chapit 32, se la Eliyi antre an sèn. Kite m li kèk vèsè trè rapidman pou nou. Dans Job 33, versets 2 à 5. Maintenant donc, Job, écoute mes discours. Se Eliyi k ap pale. Prête l'oreille à toutes mes paroles. Voici, j'ouvre la bouche, ma langue se remue dans mon palais. C'est avec droiture de cœur que je vais parler. C'est la vérité pure qu'exprimeront mes lèvres. L'Esprit de Dieu m'a créé et le souffle du Tout-Puissant m'anime. Si tu le peux, réponds-moi. Défends ta cause, tiens-toi prêt. Donk se, m ta di entwodiksyon diskou Eliyi a. E jan m di a, jodi a, m ta vle fè yon ti pase sou chapit 30, alò, Elihu, entèvansyon Elihu li menm, li pran de chapit 32 a chapit 37. Misye se katriyèm zanmi Elihu, se katriyèm zanmi Jòb ki entèveni nan istwa sa. E lè si n ap gade kat de vizit Elihu, men kèk bagay ke nou wè. Dabò, se misye ki te pli jèn nan gwoup la. Jòb 32, vèsè 9. Nou wè, lè w gade pwofil Elihu, apati de sa ke l di, apati de sa ke l fè, ou wè se yon moun ki te trè, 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 trè sûr de lui-même. Misye yon nèg trè fougue, sètadi trè ògeye, e gen kèk tèks, gen kèk pawòl ki soti nan bouch misye m vle pataje avèk nou. Sa ta kapab fè nou gen yon ide de pwofil tip sa k ap pale. Misye se, m te di se li ki jèn, pi jèn nan gwoup la. Men misye di atansyon, m jèn vre, moun ki avan m yo, m potko pale, se paske m te vle yo, se vyeya, m te vle ba yo pale. Misye di men atansyon, ce n'est pas l'âge qui procure la sagesse, ce n'est pas la vieillesse qui rend capable de juger. Donk misye tou mete moun an gad, misye di menm si w wè nèg sa yo granmoun, sa m ap di a mwen menm, m gen sa, m petèt m gen plis sajès pase yo, paske se pa paske yo gen plis laj pase m ki ka fè yo gen plis sajès. Bon jijman, se pa paske yo gen laj pase m ki ka fè yo gen pi bon jijman pase m. Yo di nou sa colère s'enflamma contre Job parce qu'il se disait juste devant Dieu. Donk se misye ki y ap eksplike nou, misye an kòlè, l fache, lè l fin gade reyaksyon tout mesye yo. Misye di, e jan Jòb t ap reponn yo, paske se te yon seri de diskou. Mesye yo pale, Jòb reponn. Misye di, misye fache, li an kòlè, paske pou li menm, Jòb, jan Jòb t ap defann tèt li a, agiman Jòb yo pa t solid. Yo pa t repoze sur la vérité. Misye fache kont nèg yo paske l twouve ke nèg yo te twò fèb, nèg yo te dwe KO Jòb. Agiman nèg yo te dwe pi solid, donk nèg yo pa gen ase dagiman solid, donk misye fache. Li wè si se li, li wè sa l ta di, li wè sa l ta fè. Misye di, mwen menm, mwen m p ap flate pèsonn. Nan chapit 32, vèsè 21. Misye deja di w ke li menm, li pa pè figi moun pou l di sa l gen pou l di, l ap di l kanmenm. Misye di, sa l pral di yo, se pure vérité. Sa k ap soti nan bouch li, se pawòl sètèn, se pawòl vrè. Chapit 33, vèsè 3. Misye di, le souffle du Tout-Puissant m'anime. Donk, se yon nèg ki deja konnen Lespri Bondye sou li, l ap pale, e se pa li menm k ap pale, donk tout moun koute paske se Bondye k ap pale. E misye di Jòb pi devan, si tu n'as rien à dire, écoute-moi. Tais-toi, et je t'enseignerai la sagesse. Chapitre 33, verset 33. Donk, se li menm, misye deja di tèt li, se li ki gen sajès, pawòl li se pawòl ki soti nan bouch Bondye, bagay nèg yo fèb, nèg yo pa gen agiman. Donk, se yon nèg ki plen de li menm. M pa konnen si se jenès la ki bay tout enèji sa, men misye plen de li menm. Yo konn pale de, lè w wè yon liv, an reyalite tout liv gen yon prefas. Prefas la, lè w li li, jeneralman moun k ap ekri liv la chèche yon moun ki koni oubyen yon moun ki gen pwa pou prefase liv la. E nan prefas la, kote yo prezante w kontni liv la, yo pale w de otè a, tout background, tout kontèks, epi yo prezante w otè a, yo prezante w kontni liv la. Prefas la deja envite w pou li liv la, li deja di w sa k nan liv la. Men atansyon, gen de lè prefas la konn trè pwometè, li konn parèt trè ponpez. Epi lè w gade ladan li, kontni an vid, kontni an pa gen anyen. Tout pwomès sa yo Eliyi fè a, se kòmsi se, ou atann ou a se yon bagay ekstraòdinè. E moun yo konn di, la montagne a accouché d'une souris. Lè w pwomèt yon gwo, gwo, gwo bagay, epi lè w al ladan l, ou gade wè l pa gen anyen, se kòmsi moun yo di, bon, la montagne a accouché d'une souris. Oubyen yo konn di tou, gwo van ti lapli. Nou konn tande sa? Yon nèg ki parèt ponpe, pwomèt yon bann kalite bagay, epi lè yo antre ladan l, yo gade nan kontni an, misye di l pral di de bagay nouvo, lòt moun yo pa t di anyen. Men lè yo gade nan kontni Elihu a, lè w gade diskou misye a, ou wè se menm pen menm plan. Menm sa mesye yo te di anvan yo, misye petèt pi agresif, men se toujou nan menm liy lan ke yo pale. Yo ban nou istwa yon nèg ki te achte yon bèl bis, te gen epòk lontan, lè moun ap vwayaje ann Ayiti, gon kalite bis ki gen non. Si moun nan soti nan nò, Bèl Kapwaz, w wè se bis sa yo monte. Si soti Gonayiv, se Cité de l'Indépendance, si soti Okay, si soti Jakmèl, la Jacmelienne, bis sa yo gen non. Nèg la te achte yon bèl bis, epi l mete l sou wout la, moun yo kòmanse monte. Men ou konnen ann Ayiti, chak bis tou yo ba yo yon non, chak machin yo, gon bagay yo ekri ladan l. Misye ekri nan bis la, Amour du mal. Se konsa l rele bis la. Ebyen tout moun pè, yo di, e nèg sa genlè nèg ki vin pran kèk pwen, mwen m p ap pote machin li an papa. Epi donk machin nan pa, misye pa ka jwenn kliyan. Epi zanmi misye yo rele, di se tit la, e non w mete nan bis la, e k fè sa. Li di oke. Misye rele yon atis li fè efase amour du mal la, li ekri même amour. Donk moun ki te konnen, si l ekri, si premye a se te amour du mal, dezyèm li mete même amour, sa sa vle di? Menm bagay. Menm bagay la, menm menm la. Donk Eliou pwomèt yon bann kalite bagay, men lè w gade kontni an e akizasyon, sa ke l di de Jòb yo, ou wè se menm, se kontinyasyon diskou lòt mesye yo, se menm jan li ale. Donk, m di, chapit 32 a, si w li li, w ap wè se kòm se prefas liv la, epi chapit 33 kontinye jiska rive chapit 37, li kontinye avèk agiman l. Nan chapit 32 a, misye di tout sa l te gen pou l di parapò a zanmi l yo ki te pale, parapò a diskou an avan ki te fèt, etsetera. E misye deja di Jòb, Oke, m priye w pou w tande diskou m nan. Li pwomèt pou l pale avèk dwati e pou l di tout laverite, yon verite ki pi, n ap retounen sou sa pi devan. E donk, e misye efòse li pou li konvenk Jòb, pou fè Jòb wè fot li, pou l fè Jòb wè foli li. E li eteye tèz li a sou pwen sa yo. Misye di li rekonèt ke Bondye souveren. Jòb 32, vèsè 12, 13. Misye di Jòb, afliksyon kòporèl yo, tout pwoblèm ou genyen, tout malè ki tonbe sou ou, tout soufrans yo, se pirifye Bondye ap pirifye nanm ou, se gras li l ap montre w. Se mwayen pou l fè nanm ou pi lejè. Misye di, misye menm jwenn eksplikasyon pou de rèv biza ke Jòb t ap fè. Ou konnen, Jòb te malad, non sèlman li pèdi timoun li, pèdi byen li, men li malad nan kò li. Soufrans fizik yo fè ke li pa ka gen repo. Men misye espere se aswè l ap ka fè yon ti dòmi, lè pandan lannuit, se lè sa l ap ka dòmi pou l repoze l. Men pandan lannuit, misye gen tout yon seri de rèv, vye rèv ke l ap fè. Eliou di misye, rèv ke w ap fè yo, se Bondye k ap pale avèk ou, ki vin pale avèk ou nan dòmi, pou li ba ou enstriksyon pou l di w kijan pou w repanti. Li montre ke maladi, doulè Jòb, se pa des signes de la colère de Dieu. Se pito eprèv, se mwayen, se metòd ke Bondye itilize, des méthodes sages et gracieuses ke Bondye itilize pou l ka ogmante konesans misye de Bondye, pou l ogmante konesans Jòb de Bondye, pou li kapab fè, pou Jòb kapab, pou l kapab travay pasyans Jòb, pou l kapab, Jòb, pou Jòb ka gen plis eksperyans. Jòb 33, vèsè 19 a 30. Apeprè, se agiman misye. Bon, pou l konvenk Jòb. Diskou Eliyou a, li gon lòt dimansyon tou. Se kòmsi se yon pwosè misye entante kont Jòb, o non de Bondye. Paske pou li, Jòb manke Bondye dega. Gon seri de bagay Jòb, lè Jòb t ap defann li fas a sèzami ki te vin nan diskou yo, misye pou li menm, se yon pwosè kont Jòb paske Jòb di de bagay ke l pa t dwe di de Bondye, li manke Bondye dega. E kòm Jòb te fè bagay sa yo piblikman, donk li menm se piblikman pou l kanpe, pou l akile Jòb, pou l akize Jòb, pou l pran defans Bondye. Donk misye t ap pale o non de Dye pou l mete Jòb nan wòl li. E chèf dakizasyon misye, pi gwo chèf dakizasyon an, se Jòb 33 vèsè 8 a 9. Men kòman misye pral eteye agiman nan, men kòman l pral akize Jòb. Misye di, Tu as dit à mes oreilles, et j'ai entendu le son de tes paroles. Jòb 33, vèsè 8, 9. Paske misye di, Jòb, se pa di yo vin di m non. Paske mwen m te la, pandan ke w ap pale avèk tout zanmi w yo, lè w t ap reponn yo, ou gen yon seri de bagay ke w te di, se de bagay ensanse, se de bagay ki manke Bondye dega. Men sa w te di, e a de zòrèy mwen m t ap tande, et j'ai entendu le son de tes paroles. Se pa di yo vin di m non, men se tande m tande a de zòrèy mwen. Kote w te di, je suis pur, je suis sans péché, je suis net, sa vle di m klè, m clear, et il n'y a point en moi d'iniquité. Malgré cela, Dieu trouve contre moi des motifs de haine. Bondye rayi m malgre tou. Sa se sa Elihu di ke Jòb te di. E misye di l te temwen, se pa di yo vin di l sa, de zòrèy li l tande. Mezanmi, Jòb pa t di pawòl konsa non. Si nou tounen dèyè, se nan diskou Bildad. Se lè Jòb ap reponn Bildad, Bildad akize Jòb. Se menm akizasyon, se sa m di w la, pa gen anyen de nouvo. Bildad te deja pote akizasyon sa nan chapit 8, vèsè 20 e 21. Misye di, Dieu ne rejette point l'homme intègre, et il ne protège point les méchants. Donk, si w se yon moun ki entèg vre, jan w di l la, Jòb, Bondye pa t ap rejte w. E an menm tan tou, si w gade w wè madichon tonbe sou ou, w wè tout malè sa yo rive sou ou, kanmenm se pi mechan bagay sa yo rive. Donk, an konklizyon, enplisitman, si tout bagay sa yo ka tonbe sou ou, malgre w ap di ou entèg la, ou se yon mechan. E misye di, la tente des méchants disparaîtra. Depi yon moun se mechan, nòmalman, fanmi w, byen w, tout bagay yo gen pou yo disparèt. E kòm se sa k ap pase la, an konklizyon, jan w pretann ou entèg la, ou jis devan Bondye a, ou pa konsa vre. Jòb, men kisa Jòb te reponn nan chapit 9 vèsè 2 e 3. Jòb di, Je sais bien qu'il en est ainsi. Sa vle di, sa w di a li vre, m rekonèt sa w di a wi. E li di, si yon moun ta vle konteste avèk Bondye, nan 1000 bagay ke w ap prezante, ou p ap menm gen youn menm w ap gen agiman solid devan. Sa vle di, rezònman ke Bildad te fè a, Jòb aksepte l, li rekonèt li. Jòb ap defann li devan mesye yo ki ap akize l nan yon seri de bagay, men Jòb pa t janm di ke li pur nan sans ke l pa gen okenn peche. Se pa sa Jòb te di. Men misye pran pawòl Jòb la, li bati sou li, se sou li li bati tout agiman l lan, e se sou li, se konsa li akize Jòb. E se bagay ki ka pi grav ki ka genyen wi, frè e sè, lè yon moun akize w de sa ke w pa fè, de sa ke w pa di. E li tèlman di l avèk otorite, avèk fòs, paske l di, e pa di yo vin di m, m te la, m te temwen lè w t ap pale avèk twa zanmi w yo, men kisa w te di, men kisa w te di, men kisa w te di. Donk misye defòme pozisyon pawòl Jòb yo pou l kapab eteye agiman nan, pou l ka mete l sou, pou l ka fè agiman l nan solid. E kòm se yon moun ki te deja t ap soufri deja, lè w mete tout bagay sa yo sou do l ankò, sa l pa komèt ou di li komèt, sa l pa fè ou di l fè li, e ankò, se kòmsi w ap mete men w nan plè a, w ap fè l pi fè l mal toujou. E, donk, men, Eliyou, men kijan li prezante l devan Jòb, li banalize tout bagay ki t ap pase Jòb yo, e an menm tan tou, li akize Jòb. Mwen, m toujou renmen vini kote, nan kote pratik dè choz. Nou ap viv nan yon sezon ki vrèman espesyal, yon sezon make pa lapè, langwas, lensètitid. E jan m te di, nou kapab pran avantaj de moman sa yo. Olye ke nou kache anba kabann, paske jiske la an menm tan tou, Lesenyè fè nou gras. Nou kapab pran sa k ap pase a kòm yon opòtinite. M sonje m te di nou ladènyè fwa, lakay Azyatik yo, menm mo ke yo itilize pou pwoblèm, se menm mo sa yo itilize pou opòtinite. Donk, yon sitiyasyon, ou ka gade l yon jan, ou wè se pwoblèm li ye, men ou ka gade l yon lòt jan, ou wè se yon opòtinite. Mwen m di, e si nou ta gade sa k ap pase la kòm yon opòtinite pou nou egzèse solidarite, pou nou sipòte lèzot, pou nou edifye lèzot? Li posib. E, an jeneral, m ta di predikasyon, li gen yon eleman dedikasyon ladan l. Lè y ap edike, yo plis ankouraje moun pou di moun nan, men sa pou fè. Donk, yon ranfòseman pozitif. Olye w di moun nan, men sa pou l pa fè. Men, an menm tan tou, lè m gade kominote nou an, nou gen tèlman de movèz pratik. Li ta ka bon pou nou ranfòse sa k pozitif la, men gen de lè tou nou bezwen idantifye sa k negatif yo, pou nou evite yo, pou nou rele yo pa non yo, sa nou ap fè ki mal, pratik ki plis deranje olye ke yo ede. Nou kapab gen bòn entansyon pou nou sipòte, pou nou egzèse solidarite, men gon seri de vye pratik ki kapab anpeche ke nou atenn bi nou an. E mwen menm maten an, m ta vle kanpe sou kèk bagay ke si nou vle edifye, paske gon e pawòl Bondye di nou an Efezyen 4 vèsè 29, qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais s'il y a lieu, quelques bonnes paroles qui servent à l'édification et qui communiquent une grâce à ceux qui l'entendent. Donk nan moman sa a, moun ki afekte, moun ki ap soufri, moun ki viktim, moun ki pè, se yon moman nou kapab pote ankourajman. Nou ka pote li avèk de pawòl ki plis sèvi pou edifye olye nou bay de pawòl ki kapab kraze moun nan, ki kapab kawo moun nan, ki kapab lage l atè. E nan diskou Eliyou a, N ap gade reyaksyon Eliyu a. Donk mwen menm, jan m di, olye ke nou mete aksan sou kisa nou ta dwe fè, m ap di nou kisa pou nou evite. E mwen gen 3 nan lis la. Si nou vle vrèman sipòte, si nou panse pou nou kapab fè montre de solidarite alandwa de sa yo ki ap soufri kounye a, alandwa de sa yo ki pè, ki prèske pa menm ka fonksyone, gen kèk bagay nou dwe evite. Premye bagay la, se pawòl ki kapab detwi karaktè moun nan. Evite kalomni, evite medizans, evite move pawòl ki kapab kraze moun nan olye ke l edifye l. Nou konnen, sa mwen menm mwen wè nan sosyete nou an, anpil fwa, lè nou nan yon konfli avèk yon moun, nou chache mo ki pi di yo, tout sa nou kapab fè, paske objektif la se KO moun nan, lage l atè nèt pou l pa ka leve. E lè sa a nou pa ezite, nou chache sa k pi strong yo pou nou di moun nan, e se lè sa a nou kraze moun nan. E pou sa tou, sa nou fè, nou fòje dè agiman. Gen bagay nou di ki pa nesesèman vrè non. Men si nou konn se sa k ka KO moun nan, si nou konn se sa ki kapab fè l pèdi kredibilite l, si nou konn se sa k ka fè yo tout moun kondane li, enben, nou defòme verite a. Gen de lè, nou entwodui de fo temwanyaj. Gen de lè, nou itilize move mwayen. Gon bagay sè dènye jou, mwen menm chak fwa m ale sou Facebook, gen de lè se yon tèt chaje. Gen moun yo itilize medya sosyo pou detwi moun, pou detwi karaktè moun sistematikman. Gen de bagay mwen menm m ap li, m wè yo di de yon moun. Bon, menm si moun nan ta fè l vre, ki avantaj ou tire nan sa, nan detwi moun nan sistematikman? Gen de bagay ki fè kè m sote, m wè y ap di moun nan. Mwen menm sou Facebook, m pa ka menm di w konbyen ane, depi m pami lè premye moun ki la. Men si w al gade sou paj mwen, w ap wè. Petèt kon bay yon nouvèl, m ka jis kominike yon nouvèl ki pase nan fanmi mwen. Mwen m pa, m plis gade sa moun yo ap di ke mwen menm m al di bagay. M pa gen de bay move nouvèl, moun nan se li ki kòlpòtè move nouvèl, se li ki pran li ap share avèk tout. Ki avantaj ki gen nan sa? Dayè ou pa menm konn si bagay la vrè. Epi ou pran l, kounye a se ou k ap distribye l, k ap mache bay tout moun. Ki avantaj ou jwenn ladan l? E gen de lè nan sikile move nouvèl konsa, jan m di nou, nou detwi karaktè moun nan pou granmesi. E genyen istwa, yo ban mwen istwa yon, m li kèlke pa istwa de 2 moun ki te nan kont. Epi lòt la deside fò l kraze lòt la, fò l detwi l. E li taye yon bonè, li taye yon rad mete sou moun sa, byen taye. Epi tout moun, lè yo gade bagay sa, met de men nan tèt, yo bay moun nan distans, yo izole l, li pèdi travay li, fanmi li rejte l, tout zanmi rejte l. Misye poukont li nèt. Lòt la ki te fè mechanste sa, li yon ti kras. Lè l gade l wè eta misye, li yon ti kras regrèt. Epi, misye ale devan kire li pou l al konfese, li di men ki tò l te fè, men sa l te di se pa t vre. Kire a ki te yon nèg saj, li di misye, enben oke, nan sistèm moun sa yo, fò w al fè penitans. Li di misye, enben oke, men sa w pral fè kòm penitans lan. Ou pral chèche yon sak plim, yon sak plen plim poul. Plim poul sa yo, m pa wè yo ankò, men ti poul, ti plim poul lejè, lejè, lejè. Yo te konn mete yo nan oreye, yo konn fè oreye avè yo lontan. Bon, li di misye, w ap pran sak plim poul la, ou plen sak la plim poul, ou prale sou tèt ti mòn nan, w ap veye lè van, lè gon van, epi w ap ouvri tèt sak la, w ap kite plim poul yo ale. Misye ale, misye fin fè li, l al kote kire a, li di l fè li, kire a di gon dezyèm travay ou pral fè, kounye a w ap tounen nan menm zòn nan avèk sak la vid la, w ap ranmase plim poul yo. Nou imajine sa k pase. Misye retounen, li pa menm ka jwenn yon santyèm, paske van pran yo, l gaye yo nèt nèt. Lè nou sikile move nouvèl sou moun, se egzakteman sa k pase. Menm si aprè ou ta vle repanti w, ou wè se tò ou fè moun nan, ou ta vle repare, ou p ap janm ka jwenn tout moun, tout moun ki te gentan fin tande move nouvèl sa pou al repare, pou al di yo se pa vre. Donk dega ki fèt yo, yo rete nèt. M ap gade Eliud ki defòme verite a pou l ka jis montre ke ok, Jòb koupab. E se an piblik, paske l te di se an piblik ou te manke Bondye dega, se an piblik pou m defann. Donk an voulan défendre Dieu, l al akize Jòb de bagay ki pa fonde, ki pa gen fondman. Donk, pandan ke nou gen dwa gen bòn volonte, fè tout efò pou nou evite kalomni, pou nou entwodui fo temwanyaj, pou nou vini ak agiman ki pa gen okenn fondman, Fè atansyon a jan n ap itilize medya sosyo pou nou pa repann move nouvèl ki ka detwi karaktè yon moun. Paske lè w fin detwi karaktè moun nan, ou pa ka rekonstwi, ou pa ka repare. Dezyèm bagay m ap mete nou an gad, dezyèm bagay pou nou evite, se evite itilize la parole de Dieu kòm pretèks pou nou fè avanse ajennda nou. Evite itilize la parole de Dieu kòm pretèks pou nou enpoze pwen de vi nou. Se imen nou ye, kesyon ògèy la li fò lakay nou. Nou toujou vle se nou ki gen rezon, jan nou wè bagay la se konsa l ye. Nou obsede pa le désir d'avoir raison. E se sa k kraze anpil fwaye gen de lè. Yon ti bagay senp banal. Moun nan vle montre se li ki gen rezon. E lè ou obsede pa dezi sa pou montre se ou ki gen rezon, men chak ti grenn bagay senp ki te ka rezoud li vin tounen yon konfli. Sitou si nou toulède nou wè nou gen menm tanperaman sa, nan sans w ap defann tèt ou se ou ki gen rezon. Moun nan konn bay enpresyon ok bagay la fini, epi se veye l ap veye yon okazyon pou l djòp, pou l pran nenpòt okazyon l jwenn pou l retounen avèk agiman ankò pou l montre w, pou l di w men sa m t ap di w la. Donk obsede, e souvan jan m di a tou, donk obsede pa le désir d'avoir raison, sa se youn nan bagay sa yo ki kapab ògèy moun nan fè ke li p ap kite sa. Gen de lè tou, se, jan m te di, se pou nou evite itilize la parole de Dieu kòm ekskiz oubyen kòm pretèks pou nou fè valwa pwen de vi nou. Misye te di, nou sonje nan tèks la, misye te di ke l ap pral pale o non de Dieu. Se Bondye k ap pale. Donk, si se Bondye k ap pale, ou pa gen lòt bagay pou fè, se bese tèt ou, koute, aplike sa l di a. E se sa k fè gen yon seri de nèg, de nos jours, yo bay tèt yo yon seri de tit wonflan. Se evèk, se doktè, se pwofèt, se apot. Doktè. Donk, yo gen tout kalite tit. E kòm li gen yon gwo tit, si l pale, ou oblije bese tèt. E lè l di w se nan non Bondye l ap pale. Epi gen de lè, nan rèv, rèv moun nan, li pale, li fin manje kont manje l, li fè yon rèv, li wè yon bagay, epi l ap vin di w Bondye te di l. Misye li menm, misye te di w ke, misye di w Lespri Bondye sou li, e li anvi pale. E gen de lè tou nou fè li, se pou nou fè etalaj de konesans. Moun k ap soufri a, nou, lide premyè, se pou nou ta bay sipò, se pou nou ta egzèse solidarite. Se sa lide premyè. Men nou parèt tonbe nan yon seri dagiman, isi lòtbò, gwo bagay tewolojik ke moun nan pa menm ka konprann, pou nou pretann ke n ap eksplike la volonté de Dieu, se bon paske w te fè tèl bagay, men le pourquoi. E m ap gade nan liv sa, nan fen liv la, Bondye fache kont nèg sa yo, paske nèg yo te gen yon seri de poukwa, poukwa, poukwa. Bondye granmoun, li souveren, li pa pou, li pa gen, ou pa gen dwa pou ap mande l le pourquoi de aksyon ke li poze. Non. E jan m di a, etalaj konesans tewolojik. Gen de lè se sa k fè ke nou itilize, nou pretann ap pale o non de Bondye, nou pretann ap eksplike la volonté de Dieu, men sa pa gen okenn fondman. E ou te pale nan non. Donk nou bezwen fè trè atansyon a atitid sa ki pa yon bon atitid, a pratik sa ki pa yon bon pratik. Paske Bondye pini sevèman moun k ap pale, ki di y ap pale nan non li e kan l pa t ba yo manda, kan l pa t ba yo mesaj pou yo te pote ale. E alafen liv la, Bondye mande Jòb pou Jòb priye pou mesye sa yo, paske nèg yo te tèlman bay manti, yo tèlman pretann ke yo konn la volonté de Dieu, y ap di dè choz ki pa sa, y ap pale nan non Bondye san Bondye pa ba yo pèmisyon. Donk, sa se dezyèm pratik pou nou evite. Premyè pratik la, m di, evite kalomni, evite aksyon ki kapab riske detwi karaktè moun nan. Dezyèmman, evite itilizasyon de la parole de Dieu kòm ekskiz, kòm pretèks pou nou fè avanse ajennda nou, pou nou fè avanse pwòp kòz nou, pou nou defann enterè nou, pou nou enpoze pwen de vi nou. Donk nou bezwen fè sa. E twazyèm nan, se evite lè kondanasyon initil. Pa bliye nan ki kontèks mesye sa yo te vini. Yo vini nan kontèks kote Jòb ap soufri, Jòb gen tout kalite pwoblèm, soufrans li, li pèdi pitit li, li pèdi byen li, l ap soufri nan kò li, madanm li lage l, mande pou kite sa, li modi Bondye. Se nan yon kontèks parèy, mesye yo vini, epi kisa yo fè olye ke yo vin bay Jòb ankourajman, se blame yo vin ap blame Jòb. Moun nan te deja viktim, se kòmsi l viktim de fwa. Pa bliye entansyon an, nou di ke se yon opòtinite. Epi Bondye granmoun ase pou li pran defans tèt li, ou pa bezwen pretann kòmsi ou ka vin defann Bondye, ou ka vin pale e kòmsi se ou menm k ap fè w avoka Bondye, se ou ki la e pou pwoteje Bondye. Bondye granmoun ase pou l defann tèt li. Se pa nan moman malè, se pa nan moman tribilasyon moun nan, moman eprèv moun nan, pou ap vin raple l sa k te pase l oubyen pou ap vin di l, pou ap banalize sitiyasyon ke l ladan l lan. Se kòmsi Eliyi, tout bagay ki rive Jòb yo kòmsi se pa anyen. Non sèlman se pa anyen, men l ap blame l menm pou l fè l konnen ke se paske w koupab, se paske w mechan, se paske w peche, se paske ou pa bay tout verite. Epi tou, fò nou trè pridan avèk mòd bagay moun ap vin devan nou lè l di ke l ap pale o non de Bondye. Oubyen, gon bagay nan bagay Eliyu a, m te bliye di li, kite m tounen sou li. Eliyu di, sa m pral di a se pur verite. Gon verite ki pa pur? Di m non. Nou konn yon verite ki pa pur? M sonje lè m te jèn nan legliz kote m te ye, m te konn resevwa yon revi ki rele La Pure Vérité. Epi yon lè pastè a, paske se nan bwat postal legliz la l te konn vini, pastè a jwenn li. Men se pa mwen sèl ki te konn resevwa l, nou plizyè jèn. Yon bagay trè entelektyèl, se vre, trè enteresan. Misye di, fò nou fè trè atansyon, paske gon seri de konsèp, yo pa bezwen okenn kalifikatif pou akonpaye yo. E verite se youn nan yo. Verite pa bezwen pur, verite pa bezwen gran, li verite tou kou. Tout sa w mete ladan l, ou ajoute ladan l, ou vin relativize l. Se kòmsi pou ou, donk gon verite ki pa pur. Si l pa pur, si gon verite ki pa pur, li pa verite tou senpleman. Donk depi nan entwodiksyon misye a, lè l t ap pale de pure vérité, oubyen lè l te di w ke Lespri Bondye sou li, etsetera. Donk se yon moun fò te deja, ou te deja wè ki kote l pwale vrèman. Misye di w Lespri Bondye sou li, e sa l pral di se pure vérité. Epi tou, evite lè nou an kòlè, si, pa bliye ankò yon fwa, objektif la se edifye moun nan. Se pa tout bagay ki edifye. E lè ou an kòlè, m di nou sa deja, e lè m te timoun yo ansenye mwen, gen de okazyon kote verite li dò. Non, se pa verite non, kote le silence est d'or. 1, lè w pa gen anyen pou di. 2, lè w an kòlè. Lè w an kòlè pito w pa pale, paske w pral di dè choz ke w regrèt. E misye, e tèks la te di nou ke misye an kòlè kont zanmi yo, li an kòlè kont Jòb. E se pa etonan, kòm li an kòlè, pou wè se yon nèg ki pa metrize tèt li, epi l ap akouche yon seri de bagay, aprè, lè l vin kalm, li ta dwe regrèt sa l te di yo. L al fè manti sou Jòb, l al di sa Jòb pa di. Li akile Jòb, mete men nan plè ke Jòb te deja ap viv deja yo. Donk, banalize soufrans Jòb yo, paske l ap bay men rasyonèl, men kisa k dèyè yo. Ou pa nan po moun nan. Lè moun nan gen yon moman difisil, e kriz sa a ki afekte moun yo, gen moun ki afekte sou plizyè fòm. Si w pa gen anyen pou w di, pito w pe. Men ou pa kapab, moun nan di w ke tout ti envestisman li, li pèdi tout, moun nan di w li pèdi travay li, moun nan di w li gen moun li ki lopital, moun nan di w li gen moun li k ap soufri, li gen moun li ki mouri. W ap di non, se pa anyen, Letènèl a done, Letènèl a ote. Non, se pa le moman. Èske se ou k t ap viv bagay sa? Ou konnen ki doulè moun nan ap soufri? Non. Donk, kondanasyon initil, blame pèsòn nan ki deja viktim nan, ou banalize soufrans moun nan, e se pa konsa ou montre solidarite. Mwen priye vrèman ke Le Senyè ka kontinye beni nou nan kontèks ke nou ap viv la. Nou di se yon kontèks ki make pa lapè, gen de pèt ke moun yo viv, emosyonèl, gen tout yon seri de pwoblèm. Olye ke nou kanpe kòm yon jij pou ap jije moun sa yo, kondane yo, an nou pran yon pozisyon kote ke nou kapab plis yon sipò. Nou kab plis nan yon pozisyon pou n ap edifye. E lè nou edifye, nou. Nou pa edifye avèk pawòl negatif. Jan tèks la te di nou nan Efezyen an, S'il y a lieu qu'il sorte de votre bouche de bonnes paroles qui servent à l'édification. Mwen priye ke Lesenyè kapab beni nou e l ka kontinye repann gras li sou nou pandan ke nou kontinye ap sèvi li. Non sèlman sèvi Lesenyè dirèkteman, men sèvi l atravè frè e sè ki antoure nou. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Ala ou gran, paske se Bondye ki konn tout bagay. Se li ki gen solisyon tout bagay. So, n ap kontinye leve non li. Pandan nou chante ti kè sa, n a chante avèk mwen nan kè nou. Hosanna in the highest. Let our King be lifted up. Alelouya. Alelouya. Amen. Amen. Mèsi Seyè. Moman sa ou se yon moman beni paske ou di la de ou twa reyini ou la nan mitan nou. Ou te la nan mitan nou, papa, ou beni kè nou maten an. Kòman ou te gentan prepare depi avan la fondasyon di mond, ou te gentan prepare moman sa, ou te gentan aranje l konsa, papa m ou ranje li byen. Nou di w mèsi papa pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou konpasyon w, pou jiskaprezan Letènèl nous a secouru, Letènèl pa janm bliye nou, ou pa janm abandone nou, se pwomès ou fè, pawòl ou yo sèten, Paske w di w pa yon Bondye ki manti, ou se yon Bondye ki fidèl nan pwomès ou yo, pou nou kanpe sou pawòl ou yo, pou nou pa fè kòm des les amis de Job pou n ape pale, pou n ap di se konsa nou te fè peche, se paske nou gen yon kont a Bondye. Lè nou rele yon moun pou nou kapab gen pawòl de rekonfò, Senyè Dye. Nan maten sa gen sa ki nan pwoblèm, gen sa ki pa kapab soti menm devan pòt yo a, tèlman yo pè. Bondye ou kapab pote lapè Bondye nan kè yo. Ranpli kè yo avèk lapè ou Senyè, paske ou di je vous donne ma paix, je vous laisse ma paix, ou pa bay li kòm lemonn bay li. Ou di pou kè nou pa twouble. Men lè moman difisil sa yo vini, pou nou rete nan pye ou Senyè. Mèsi Papa pou pawòl sa yo nou te tande maten an. Nou di w mèsi pou lè mizisyen Senyè ki te la k ape jwe mizik. Nou di w mèsi, nou ba w glwa Senyè, nou adore w pou worship team sa Senyè Dye. Yo kite kay yo, yo kite aktivite yo depi yè yo la pou yo fè repetisyon pou bagay la kapab soti byen. Zòrèy k ap tande pou yo tande Senyè. Beni kè nou chak ki la Bondye. Ke nou pral soti e sa ki te la pral lakay yo. Beni yo Senyè. Ankouraje chacun de nous souple nan soufrans nou yo, ou di nou pa bezwen pè, rete bò kote w, paske ou se Bondye ki veye nou, ou di se bèje fidèl la, ou pa bèje ki ape bay manti, ou pa bèje ki pou dòmi pran nou, bèje sa pa janm dòmi, zye l toujou la. Beni nou maten an Senyè, beni chak legliz ki reyini nan moman sa, paske nan ap gade, lè nap tande yon konferans ke pastè Dutène ap preche, nou tande 400 moun, Se te nan legliz la reyinyon sa te reyini, pa t ap gen 400 moun. Chak swa gen 400, 400 konbyen. Pawòl la preche. Ou te gentan prepare moman sa pou pawòl la te ale tout kote. Bondye nou beni non w. Mèsi pou ta gras ou. Mèsi pou privilèj sa ou ban nou. O non de Jezi nou priye w. Nou pa bon, nou pa diy, men o non de Jezi nou priye w o syèk dè syèk. Amèn. Mèsi paske w te la, ann nou resevwa la bénédiction. Que la paix et la grâce de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père, la présence et la communion de l'Esprit soient et demeurent sur chacun de nous, dès maintenant et à jamais. Allez en paix, bonne journée, que le.